Mete l pou mwen, papi cheri. Mèsi. May mete valiz, sa fè bèl valiz. Ou wè timoun nan depi ou fè yo pou fè edikasyon, yo tout sa yo fè bon bagay nèt. Wouyy! Gade kòman papi fè kay la bèl. Epi m pase m pa wè si se kay la. Sa m vrèman kontan se paske lè m vini la m pa t ap vini nan vye kay tach la pou m te vin dòmi ladan si moun vin wè m la pou moun nan wè m nan vye tach. M vrèman kontan ti kay la byen bèl li byen pentire. Papi! Kòman w ye? Sa k ap fèt non? Ou la? M la wi, w al kouche? Non, ou konnen vye kò a pa tèlman alèz alò. Depi w la m miyò wi. Depi w la m miyò. Kouman w santi vye kò a? Ou manje? M pa, apeti a pa bon men ou konnen. Anyen pa rete lè. Ou gen moto? Men m bay yon kas la. Non, kas sa e pou ti nèg la ki toujou rann mwen sèvis la. Misye laverite li pa lage m on may non. Li pa lage m on may laverite. Li kite la e sa e chapo tòlay. Chapo tòlay. Ah ok. Chapo tòlay yo ye. Gen chapo tòlay lè w vini la gade se toutan mi ye wi jan w wè la. Ben ok. Wi toutan mi ye. Bon vye timoun laverite gen de lè li vini la vye bèt yo li k ban m nouvèl la yo. E m bay kou m bay vrèman m gen konprann li ede m vre li ede m ak vye bèt yo avè mwen l ap pase la pral ba yo dlo vye bèt yo byen. Ti nèg sa? Wi se li. Di m non vye nèg kouman w ye? Kòman kò a ye la? Anben nèg la ap bwè gaw ou konnen. E ti nèg sa pa? Sante a pa. Se ti Aimé li menm, menm kòd lonbrit an mi ye yon wè la, e li wi ki chanje vye bèt yo, li ki okipe mwen chak fwa li pral nan pay, li pase tou rann mwen sèvis. Epi w gen etranje? Wi, sa e pitit fi w an m te toujou ap pale w de li a, se li menm wi, li ou konnen Pòtoprens li ye. M t al sèkle. Chak lè li vini sot Pòtoprens, bon bagay, lè m santi m fè ti rès. Ay ti manje kabrit m sot dèyè la, m sot bay manman kabrit la manje pou mwen. Se pou Bondye beni w pitan, ou fè tout bagay nan lin wi, tankou kòmsi m te sou pye w. Madanm. Sa vle. Ou pa bezwen fè sa li menm lè w wè l la. Se yon kòd li ye pou mwen wi. Pè Kamelo. Se vantan m wi. Pè Kamelo, si m vin nan kay ou e mwen k ap ede w, ou pa di pitit ou a e mwen k ap ede w nan tout bagay, e mwen k ap ede w, si m ba w lamen demwazèl. Men chèz wi mesye. E pa pandan m sot nan travay tè. Non travay tè a bon tou wi. Men chèz. Travay tè a bon. Mwen chèz fè ti poze. Anben ok papa. Cheri, demwazèl. Pa, Pè Kamelo. Bon. Pa lage m non, ou mèt pa lage m. Wi se mwen moun pa w m ye, ou mèt pa lage m. Ou se moun pa m men pitit ou a m ap avanse epi l ap. Son edikasyon m ba yo. Men mesye pran ba fanm nan pou chita. M te kou vye blag m te konn ap ba yo. M pa vle pou pran sa okontrè. M pa vle pou pran sa. Mesye a anba vant mwen, mesye a tou sale anba vant mwen la papye. M pa lage w, m pa vle pou pran sa pou okontrè laverite ou rann mwen dè sèvis. Respè. Respè. Men kouman ye wi. Son afè de m te konn toujou ap esplike yo. M di yo di ti fi ak ti gason se tankou m ta vle di w se gazolin avèk alimèt. Se bagay sa ki fè w wè si wè w ap vin wè konsi l ap pwoche. E m wè w a wi m te di yo alò li pa konprann byen sa sa vle di men depi li wè ti gason li demi. Li pa fye, konprann? Li te toujou di sa kòm papa. Papi bon mesye ap rele wi. Frè Melo, kouman sante a ye? Nou pa tèlman pi mal, kouman bagay yo ye? M pa pli mal non, gras a Dye. Yo pa pli mal non, se yon ti dlo m sot dèyè la. Ou pa bezwen ti dlo silvouplè? Dlo, m ap di w. De ti bokit dlo m sot dèyè la wi frè. An, w sot dèyè ti dlo. Wi. Pou Di vin avè yo papi paske m cho m pa jwenn dlo pou m ti fi mwen an depi talè l ap mande m ti dlo li di l bezwen ti dlo li pase nan kò a men si w wè w ka pote yo pou mwen fè yo rantre pou mwen non m a di w mèsi. Ban m al dèyè l pou ou. Se moun sa yo konsa se yo ki ede w pa kwè. Tant yo sou moun, yo pa bezwen konnen yannik wè moun la yo gentan vin antre. Pè Kamelo, fò mete kle nan baryè sa. Gade yon bèl ti fanm mesye, banm bon dlo ale petèt m ka jwenn chans mwen mesye. Chè, fò pwofite letan wi. Tant yo zonzon. M ta bezwen yon ti gout dlo pou m benyen m pap jwenn. ale. Mwen wè yo la, tout se yon itilite ye pou mwen. Anben, pran chèz nou poze nan mitan bouke ou, sot nan do bouke. Men kòm m te salye w deja, m te salye w la. Bon, cheri, ou konnen. Salitasyon se yon bagay nesesè li ye. Pa rele li cheri. Men m fèk salye w. M fèk salye w pandan m rive la. Bon, mwen mande w eskiz, petèt ou konnen nou menm, nou menm nan zòn nan, se yon. Mo cheri se yon mo damou, lè pou di sa l ap wè, li panse se sou koze w ye. Non, se Nouta. Tande, konsa m rele l Nouta. Antouka. Non, se Nouta. Antouka, si li pran an mo damou, li se yon bèl ti dam. Mwen m se yon bo ti gason. M ta renmen, byen renmen pran chans mwen la. Jezi. Sitou moun isit pa konn wè bèl fi. Se tout moun wi k ap pale de li. E pa la w vin pran chans ou. Ou tann dat ou nan savann nan la ou pa janm jwenn chans ou. E la w vin pran chans ou. Gade, nou pa pran dlo pou n benyen, n ap chèche dlo pou n bay moun benyen. Men pou sa n pa pran, pou sa w pa pran dlo sa w al benyen pito? Gade, gade figi l, gade, gade, gade l. Li sot, li sot, li sot nan rachè, ni benyen, li menm benyen, li pa benyen, li vini ap vin derespekte figi moun. Ou pa mwen menm se yon moun, gade, ou pa wè dlo, m sot de dlo pou m benyen. Cheri, ou pa konn manje fig mi? Ou pa renmen ze peyi? M manje fig mi wi. E m gen 2, m gen 2 poul la, m konnen moun Pòtoprens renmen ti poul peyi. Nou pa rantre nan koze an non, poutèt li gran, li pa piti, si li wè, si li wè ou wè li. Pè Kamelo l ap bon pou ou, ou kòmanse granmoun, lè w bon yon ti dlo poul peyi l ap bon pou ou, yon ti dlo poul peyi l ap bon pou ou. Men wi l ap bon. Papi. M ap di w, m ap koute w pitan. Men kouman ye sa abitan, abitan. Pè Kamelo. Depi w abitan, abitan, se mo abitan. Pè Kamelo, Pè Kamelo, e m pa konnen si w ap fache. Men mesye a pa menm jwenn kote pou l chita non. Non, e konsa timoun nan m yo, se kote timoun gen chans yo. Yo pa gen zòn ankò. Se tout moun, se tout moun k apiye yo wi, levasyon an konte tou wi. Non, Pè Kamelo, m pa konn si w ap fache. Poukisa w ap gade m? Sa w gen w ap gade m nan je konsa? E pa yon dlo, e, e, Pè Kamelo, ou pa gen kote w vide dlo a? Ou pa gen kote w vide dlo la? E, e, e ti, e ti dlo w ka pote, ou pa p regle anyen nan savann nan. Depi moun plante mayi, leve lannwit, kase mayi moun lannwit. Ou p ap travay. Gade eta zong mwen. Ey, ou konn sa k fè w pa renmen m? Paske w wè m pye atè. E pou yon sandal m pa ka achte. M pye atè pa di. E pou yon sandal m pa ka achte. E mande papa w pou sèvis m ap rann papa w. Papa w pa ka peye m. Gade, m leve m maten. A vle di w ap repwoche? Non, se pa repwoche. M ap fè yon ti. Chak lè. Paske m santi fè raje. Pa tande. M wè nou nan, se nan plan diskisyon nou ye. Tifi a pa de, li pa twa, se yon sèl la ye. Se yon sèl la ye. Alò si w wè l, lòt la wè l, lòt la wè l, lòt la wè l. Se yon sèl li a, li p ap ka separe. Moun nan li fenk parèt omilye nou la, apèn li parèt, bon e nou tout vin konble. Sa di e pa di m di nou pa bon, paske nou bon pou mwen kòd lonbrit an m renmen pou nou tande sa tou. Li fenk parèt, nou pa kite l pi poze. Tout sa fè m mal, sa yon mizè l ap pase tou wi. Lè w wè moun ap zwen isit, zwen lòt bò, zwen isit, zwen lòt bò, y ap fè sa k pa sa. Nou tande, m tèlman pa santi m alèz. M pa tande. Tann dat granmoun sa ap mouri lafen la grangou ap touye l kounye a l papa nou kounye a l papa nou. Al fout ti kouche pa gen pwoblèm. Pinga nou di m malelve tande m pral fout ti tire kò a la. Wi Ou pa lake yo, pa lake yo. Ok. Ou ka konprann yo tande. M pral fè ti kouche m al lage kò. Depi w mouri m ap plase a fanm nan nan kay la. Gade, gade, gade. Lanmò ou menm w ap chache. An verite li pap mouri. M ap fè tout sa m kapab pou m kapab sove granpè m. Granpè w? Wi. Kòman granpè w la? Oh, oh, oh. Èke m bèl ti. M pa t konnen. Konbyen ti kabrit ou genyen? Kòman sa? Mwen menm, m pa gen pou m di w konbyen m genyen. Konbyen ti kabrit ou genyen? M pa gen pou m di w konbyen m genyen. Avan yè la, mesye Obè rele w l al ba w gade yon ti poul la, kounye a w bezwen fanm sou ti poul Obè a. Ok, mwen m ap mande de byen. Obè ban m poul la gade poutèt li wè s on moun serye m ye, sa k fè li ban m yon poul gade, ou menm sa w genyen ou menm? Hein? Mwen menm, m gen bèf, m gen frè m Ozetazini. Mwen menm, papa m ban m edikasyon e ou menm, Ou pa wè kouman w ap mache? Pye atè sèlman, mete ti jounen. Jounalye w ye. Sa w genyen? Sa w genyen? Poutèt ti moto sa w genyen an, mwen menm m pa mache sou moto poutèt moto gen twòp pwoblèm ladan l. E sa k fè m pa mache sou moto. Ou gen byen. M gen 5 manman kabrit. M gen 2 towo bèf. M gen yon moto. Tè sa w wè, ou wè anba plenn nan, anba nan plenn, nan plenn kòk la. Sa se papa m k achte l pou mwen pandan m jenn gason. Ou pa gen yon ti moso tè. Chita la, al pran tè nan men moun. Lè w plante yon mamit mayi, fò w separe l ren pou ren avè l. Ou pa gen tè. Mwen m gen tè. Mande pè Kamelo. Papa m se yon gwo, gwo, gwo travayè li ye. Si w wè m ap mache sal, se pa renmen m renmen mache sal. E si. Mwen menm. Silans, nou sispann fè diskisyon nan vye bout kay papa m nan. Pou kiyès kas moto sa? Kas mwen li ye. Oh. Ba li, w ap pale di moto. Gade vye moto sa w genyen an. Ou konprann se yon bagay ou genyen nan men w. Ou panse se yon bagay ou genyen. Sa w genyen? Mwen menm? Oh, oh, mwen menm, si m vle la, kounye a la menm m rele frè mwen. Di m non papi. Pou m achte yon machin. M ap achte yon moto. Mwen m pa bezwen moto. M ap vini. Pandan w ap rele frè w Etazini an, mwen m gentan gen vye moto sa. Si Kamelo malad la, menm mare m a mare l sou moto a. M mennen l lopital. Si pou gen fanm, si pou ta gen fanm, si pou Kamelo ta bay fanm nan, se mwen pou l ta bay li. Men gwòsè pye w, mwen menm ki pa met sandal, gade, gad gwòsè zago w. Bon mwen, gad gwòsè zago w. W a di e zago loray. Epi gade sa w pwosòde, m pa gen yon pou vann. M pa gen yon pou vann. M pa vann. Ou rann mwen sèvis, ou ka rann mwen vye sèvis la, rann mwen, men pa pou timoun nan pou w ap plede pou bagay, w ap bagay. M pa gen yon pou vann. Bon kalanbou la isi. Se di m di an. Demwazèl, m ap pote fig pou ale. Veye w nan jaden moun yo, tande. Nan jaden moun, bon yo. Veye w nan jaden moun yo. Gwo travayè m ye. Travayè. Gwo, gwo dimanch pou m sal nan eta sa. E pa pwen sal mwen pran. Ou pa pran pwen sal. Travayè m ye. Travayè. E paske m travay ki fè m achte vye moto l sa kou ou di konsa se vye moto. Epi tou ban m di nou bagay, sa nou gen nou fè. Tè wa te ala kouman, mwen m pral chita mwen pèdi tan m pale ansanm. Pale ansanm avèk ou. Mwen m pral ale mwen. Gade, m prale. Ok zago loray, ou te dwe ale deja. M ap veye w nan jaden papa m nan. Anben ok. Mwen ma veye w, ma veye w nan vye mayi konpè Robert a. Nou ale, nou sispann fè diskisyon. Mesi antouka mesi wi. Paske papi ap pa alèz, m pral antre. Non! Ou mèt ale cheri, ou mèt ale. W ap ban m telefòn ou an? W ap ban m telefòn ou an? W ap renmen avè m? Si w ap ban m telefòn ou an? W ap renmen avè m? Si w ap ban m telefòn nan? M gwo, gwo travayè, men m ka ba w telefòn. Mèsi. Lòt zago loray la, li pa posede anyen. Ale bebe. Bebe. Gade, gade, mwen m prepare ansanm avèk mwen, ou menm kote, ou pa gen.